fè m bat malkadi, ban m fout ou sèl souflèt la. Silvouplè, ban m kalòt. E m pa ka ba ou l? Non! Woy, woy, boule, boule, woy, boule, woy, boule, mezanmi, boule, woy, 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 woy. E ou menm ti gason sa, ou malfektè w ye wi. Epi wè gade, pa swiv mwen non, apre se sa m ap ba w sèl sabò la m chaje. Men tonton, poukisa Ti Senlwi pa aranje l yon lòt fason pou l atake moun ki te tchwe manman l la? Paske Ti Senlwi pa gen moun non li pa derespekte. Koute, Menm papa m ki papa m Ti Senlwi joure l byen joure wi. Koute n. Sa e pa ti Sa te ap chans. Woy fout! Men, woy Bondye! Woy, sa m t ap chèche a, mwen jwenn li! Woy fout! Men, woy Bondye! Woy, sa m t ap chèche a, mwen jwenn li! Woy Bondye! Mèd! E fal mwen k te twò pre. Bondye! Woy! Ti nèg sa pral touye m Bondye! Sa m pral fè? Woy Bondye! Tonnè! Kote m t al koupe pren an sèl Bondye mwen pè. Di kote m t al koupe pren an sèl Bondye mwen pè. Apre Bondye, apre lanmò mwen, kote m t al koupe pren an sèl Bondye mwen pè. Kote m t al koupe pren an sèl Bondye mwen pè. Kote m t al koupe pren an sèl Bondye mwen pè. Tenten mesye, bon sa vle di se konsa moun isi malfektè, timoun kon granmoun, atò pou sa mal fè ti nèg sa la kounya vye rad la k ret nan menm, kèt mesye m fout, kèt. Men tè boule men pou e pa vye rad la ki te ret nan menm, m tap montre, m tap fout li yon kle kou gade pou jiskaske li trepase. Bon kounya sa m pral fè a vye rad la? Sa m pral fè a sa? Kèt mwen. Fout fout! Ey! Gade w al fout! Jezi! Bondye! Papa gade kote m al antrave tèt mwen non Bondye! Gade kote m al antrave. Bondye mwen pè. Apre Bondye, apre lanmò mwen, kote m t al koupe pren an sèl Bondye mwen pè. Ay fout! Gade ti nèg ki panse yo ka jwe nan bab lento. Wè la, yo kòmanse rive nan tobout yo. Kounye a m pral ensipòtab. Lento, travay pou mwen la a, Lento. Lè mwen jwenn san, m a ba w goute o, Lento. Travay pou mwen la a, Lento. Lè mwen jwenn san, m a ba w goute o, Lento. Woy Jezi, kot mwen pran la Bondye Bondye, oh Seyè, bon kounya sak te pranm la Letènèl, ooh Jezi, bon kounya la Bondye, kote rad sal pran dife la mwen menm epa pranm pran, epa pranm pran. Woy Bondye, woy! Lito! Rad mwen pèdi! Rad sa fò w al chèche l pote ban mwen. Paske rad sa se avè l m sèvi bitasyon an. Tonnè, frekansite sa pa ka fèt. Kòman w ye menm? M anfòm wi gras a Dye, ou menm? Se pa m pa janm wè w. M la wi. Depi lè w sonje nou te kontre nan sou pon an. Depi lè a, tout chèk m fè, m pa janm ka kontre w. Epi depi lè m fin kontre w la, m ap panse avè w chak jou. Epi m pa raple m non, m pa raple m kiyès ou ye non. Se vre, ou bliye, bon, lè a m te ba w non, e mwen menm ki rele, ou bliye Louiban. Louiban. Jis lè a m ap di w, m wè mwen, m wè ou menm se yon moun m te ka posede nan vi m, pase m pa rayi w ditou, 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 ditou. E vre? Ya. A tout kè ou di sa? Oh, gade bon, se yon bagay m ap chèche nan syèl pou m ta jwenn sou tè a m pa ta pran. M pa kwè se mwen menm non. Ou mèt chèche moun pa w la wi. Pa fè sa non, pa fè sa. Fò w panse pou mwen, mwen menm m ap panse pou ou tou. Non, m pa gen panse m pral fè pou ou. Kòman sa ye menm? Sa k pase? Non, m p ap kapab. Pou ki rezon? Non, m p ap kapab, mesye, oke. Ebyen, ou gen mari? Pase premye fwa w rankontre m, ou gentan ap di konsa, o, depi lè w fin rankontre, e mwen m pa menm raple m depi kilè mwen m te yon je konsa. Men, ki kote w rete bò isit la menm? Bon, m pa rete bò isit la, non. M pa ret bò isit la. Bon, akoz de zòn nan pa t bon, menm fanmi m te gen la, se tire m tire yo. Se Okap mwen rete, m pran tout fanmi m, m ale Okap. M pa ret bò isit la non. Kòman w ta fè pou ta mennen m Okap? Bon, gen lè yon lòt moun k ap mennen w, men se pa mwen menm. Fò w ta mennen m Okap wi, m ta renmen rekonèt fanmi w yo. Bon, sa pa pwoblèm pou ta rekonèt yo, men se pa parapò de mwen menm. Se vre? Wi. E fò m genyen w wi. Se vre? Yon sèl Bondye k fè nou pa genyen. Nenpòt jan l te ka ye, fò m genyen w nan men m. Non, pa bezwen fatige. Nan de men pa m. Ebyen, fò w ta ban m nimewo telefòn ou wi. M pa mache a telefòn nan. Non, menm lè w pa mache avèk li, men li t ap enpòtan si w te ka ban m. Bon, nimewo telefòn nan se yon pwoblèm. Lè w rele moun ou pral jwenn sou telefòn nan, li pral mande w kiyès moun ou ye. Non, li pa nwi, m pa nwi. Non, m pa dakò. M pa nwi. Non, m pa vle sa ditou. Pa gen pwoblèm. Dabò, mwen menm, m prè pou m mouri. Non, oh! Poukisa w met mouri ladann mesye? Oh, nenpòt jan l ka ye, bon. M pa dakò mouri a. Mo mouri a, etire l, m pa dakò. Depi w yon fi, ou renmen fi a pa gen pale anpil. Ou mouri pou madanm ou? Oh, madanm menm? Ya. Madanm ou di wi. Oh. E sa w wè m di la, m gen pou m kontinye di l chak jou wi. Sa pa pwoblèm pou di l, men m pa pran sa pou anyen, mwen k pap asepte sa w ap di m nan. E se ou menm l ap ye, li pap lòt moun. E vre? Ya. E ou menm l ap ye. Mesye, chèche yon lòt moun tande. E gade, e èske ou pa ta dakò m ba w nimewo telefòn mwen? M pa vle, m pa vle, m pa vle, m pa dakò. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Oke. N ap pale. Ebyen pa gen pwoblèm non. E m ap rele w. Oh, w ap rele m nan kisa w pral rele m? Ou pa konn telefòn mwen ou pral rele m? M gen nimewo telefòn ou, gon zanmi w ki ban mwen. Zanmi? Ya. Bondye fè m pa fè zanmi. Oke, dakò? Oke. Kèt! M ap fout gen w kanmenm! Oh, m ap posede w kanmenm! Gade nan ponyèt mwen w ap mouri. Oh, oh! Pou m pa gen w. Ok. Mwen menm, apèn m rekonèt yon mesye m pa rekonèt li, li gentan ap di li renmen m e se pou la premye fwa. E mwen menm, mwen m pa nan moun sa yo non. Sa m pran ba gason, sa m pran ba gason, lè w wè yo ap mache konsa, yo pran pòz figi yo byen fre pi bèl, ou pa menm konn sa k anba men yo. Mwen m pa ladann menm ditou, ditou, ditou. Byen jwenn, byen kontre. Gad kòman m leve m chita pou kò m. Kounye a m pa jwenn yon moun pou m pale. Tandiske lè m wè Richard te zanmi, lè m wè Ti Senlwi te zanmi, kanmenm nou t ap gon bagay n ap fè la. Men kounye a m leve depi maten wi bouch mwen rèd. Papa m menm kote w wè l ay nan jaden sa m pa bezwen di w. Li poko ap vini. Lontan la m wè Ti Senlwi te dwe ap koupe blag lan kèk kat la n ap jwe ti kat nou oubyen m wè Richard nan paryaj. Kounye a pa gen sa menm, m pou kò m. Ah. Eya! Eya! Oh, kouzen, m te byen bezwen w. Ou bezwen m? Kisa pou fè m? Kouzen, nenpòt sa w fè m nan, m prè pou m resevwa l, paske m bezwen w kouzen. Vini m pale w non kouzen. Sèlman m p ap rete non, di m sa w ap di m nan. Ou mèt chita wi, vin chita la kouzen. Ou mèt chita alèz avè m, e kouzen m ou ye wi. Di m sa w ap di m nan pou m ale wi, m gen bagay m pral regle. Kouzen, tout lè m t ap eseye pale avè w, ou pa t janm konn tande m. Wè la, jodi a, fò w pran san w pou w tande tout sa m ap di w yo, kouzen. E m ta renmen, lè w fin tande yo, pa sèlman fè yo pase nan zòrèy sa pou yo pase nan lòt la, kouzen. Tande sa m ap di w yo e pran konsyans, kouzen. M ap tande w mèt pale. Bondye. Men kote Beya fè lotèl la? Kot Beya fè? Beya pa konn dòmi deyò. Kouzen ou pa santi w mache nan raje a twòp? Menm lakay ou pa ale non. A wè w ka grangou la m pa kwè w jwenn manje pou manje kouzen. Men w do tounin nan raje a. Sa vle di tout rad ou te gen sou ou fini kouzen. Kouzen, fon jan tounen lakay ou non kouzen. Viv jan w t ap viv a papa w. Èske w pa santi bagay sa vin fè w twòp mal? Gade, gad jan w ap mache, w pwomennen nan tout raje a wi, pafwa w konn leve menm kote w pa jwenn pou w chita. Tèlman, m pa menm kwè e pa nan raje a w fè bezwen w kouzen. Kouzen tounen lakay non, sildeplè kouzen. M konnen se jistis manman w w ap chèche. Men kouzen, ou pa santi bagay sa fè w nan pwoblèm a tout moun? E si w nan pwoblèm, kiyès k ap voye je sou ou kouzen? E w konn dyab la, se tout tan sa bon l avè w. Men, kon w gen difikilte, l ale, li ba w do. Men papa w kouzen, wè papa w ap toujou la pou ou. Menm si w nan pwoblèm, w ap wè w nan pwoblèm la chak tan l ap eseye pale avè w kouzen. Kouzen tande m non kouzen. M konnen e moun parèy mwen ye w gen konprann kouzen. Kèt! Depi lè ti nèg sa m fin pran rad la m santi m cho, m santi m gon piman k ap bat sou mwen kòmsi m santi m chalè. Woy fout! Woy! Sa bagay sa? Woy! Oh! Bondye! Woy! Bondye! Sa bagay sa yo ye? Woy! Mande padon, sa m ap fè ankò? Ban m rad Ti Senlwi a! M pral chèche rad la. E ou te kòmanse al lekòl kouzen w ap konprann sa m ap di w la. Kite bagay sa w ye a non kouzen. Silteplè fè sa mwen non. Men kouzen. Mayko, mwen tande tout sa w di m yo. Tout sa w di m yo antre nan kè m, ou prèske fè dlo kouri nan je m. E m ap di w sa sensèman, se pi bèl konsèy ou te ka ban mwen. Enben m kontan sa wi kouzen. Sa vle di w ap tounen lakay ou, w a pral jwenn fanm ou jan w te ye kouzen. Mayko, se kouzen m ou ye, m pa ka nan manti avè w. Men, 10 ti piti tankou w pa ka fè m bay vag. E si w kontinye mède bouda m, nan simityè m ap voye w dòmi. pran li m mouri wi. E foli moralis m te gen. Bon. Kiyès pou m bay rad la? Rad la m pote! Pa kapab ankò. Wi. Wi. Pase kounye a si m pa ranje m nan zòn nan, m tande l gon ti Senlwi men fò m fout kontre misye kanmenm, m fout l yon leson pou pita pita pita. Bon mwen m pa nan kaka nèg isi. M pa ka kontre l. Oh! E pa ti Senlwi sa? E mwen menm menm, wi, sa w ap fè? Sa k pase? E kounye a ki malkadi w te fè avèk pitan m nan la? Kòman ki malkadi m te fè avè l la? Mwen gade bon m di w yon bagay, m wè li ban m li lage w kòmsi kwadi s on manje a kòchon, e mwen m pa fout nan kaka ak nèg, e mwen tande kraze m depi kilè m wè m a fout rache lang w m lage l atè. Anben men w kwaze avè m, rache lang mwen. Malpwòpte, genlè w konn s on afè w ye. E genlè w konn s on afè w ye. Ou pa fout on mèd. M ap fè wout mwen w vin deranje m la. Mwen se Lwi papa kaka se tèt on bon mwen m ka fout pran tèt on m fann w ak kout bra. I mèt sa pitit ou a te fè on bagay fò m fè l peye l. A ki fout bagay ou te fè l peye sa? Ou ap fout. Sa gon lòt ti piti ankò, on ti zwit, wotè sa. M tande l, bon, li te atake m, li te di m non, li se ti Sen Lwi bagay. Bon, sa menm s on ti malfektè fini. Nèg sa yo m pa ka sipòte yo. Se nèg sa yo, nèg sa yo k ap ba w pwoblèm? Yo k ap ban m pwoblèm. Men mwen, gade, m p ap ba w manti. Jou nèg sa yo ta kite m kwaze yo, non, jou k pa jou yo bon mwen m ap fè popilasyon mete dife sou yo kòm malfektè. Ki nèg w ap wè fè mete dife sou yo? Se tonton avèk Bon tonnè boule m vle wè. M bon m ba w defi. Bon kounye a si w fè sa avè m w ap annafè. Kòman m pa konprann kisa w ap annafè. Tonnè boule m ap fout fann ou. M ta renmen konnen ki kote Bea ye mesye. Bea te di m li pito chèche pye mòn. Èske se wout Bea Bea fè? Men m pa kwè l t ap janm fon wout san ke l pa mete m alèz, san ke l pa di m anyen. Men m dòmi m pa ka dòmi lannwit. Sitèlman m ap panse, m pa ka dòmi lannwit paske m pa konnen kote l ye. Daprè sa m wè la monchè oh oh mesye adje on nèg ki pa travay mesye tonnè kraze m son kaka w ye on salopri w ye bon gade kounya la m pa pli mal menm mesye ane a nèg yo konnen m pa t ap fè rekòt m gen bon ti bagay la m gen bon ti jaden la bon kounya adje manyòk sa menm li fin mande raje nèt li fin mande raje. Eh manyòk la gade lòt semèn nan la manyòk sa deja gen gwo manyòk ladan la kounya gade mwen menm gade sim pat kontre ti senlwi m pa tap santim viv m pa tap santim viv menm m kontre salòp la monchè ayayay m fout miche yon pli baton atcha gade jan manyòk la kraze tè gade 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 gade. Monchè, m fout miche yon pli. baton, tonnè kraze m nan manye la prale. Nan manye pou l ale. E gade mwen, m pa konn nan kaka nèg. M fout lonbri baton monchè, li mèt ale li pran. Mwen se nou ban mwen k ap jwe ak kaka sa. Kòm m wè, kòm m wè li kwè nan misik. Se bagay misik m wè l kwè ladan. Bon mwen menm m pral nan dèyè lòt semèn nan. M pral moutre l mwen avèk li sa k pi fò nan bagay sa li mete tèt li a. Se mwen k wè sa m pral fè misye. M gen pou m fout bat li pi rèd ke tanbou. E fò m fout bat li tonnè kraze m ap fout voye l nan simityè. Sa se travay Leto. M ap toujou gen jaden, m ap gen gwo jaden mwen menm. Sa l gen la, sa w gen la? Ki kaka w pral manje m, papa? Ki kaka w, ki sa w gen la? Ti Senlwi, wi. Ki ti Senlwi sa? E mwen, e ban m kou. Kòman ti Senlwi ba w kou a? E di, e pral manje m, papa. A, Ki kote? Se pa mwen kay pale avè l, m ap bat pou l. Kòman, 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 talè, talè, talè. Ban m chita. Ban m chita. Bagay la mande chita. Pou li kote w te pase men mwen nan sèk a ti Senlwi? Kote m chita, chita m wè l ap pase kounye a mwen menm menm ou konnen nou konn fè gwo pawòl kounye a m rele l pou m pale avè l m bay pawòl m bay pawòl m panse l pral chanje. Li byen pale avè m lè gade li di depi m kontinye pèsiste. Kilè, kilè menm ou kontre? Ou pa vin talè a, ou pa ban m kou non paske li pral manje m. Mwen se kaka sa lè miche ap mache fè e malpwòpte sa lè miche ap fout mache fè ki fè m fout rayi. Manje mesi manje m. Talè, konbyen fwa li manje w deja? Ben, li pa t manke pran m, li pa t manke pran m, mwen m pa nan bagay sa. Koute, mwen, gade, m fout miche yon rafle baton. Anben, anben, ou k t ap fè l manje m. M fout miche yon rafle baton depi. Alò, e t ap byen chanje sa w te fè l la k fè l pa chanje, wi. Kisa w ta di menm ki fè ou avèk li rive nan deblozay nou rive a? Ou konnen m konn tande moun ap pale de moral. Ki moralis ou tay fè? Sa w tay fè menm? Tankou pou ba moun nan pawòl kounye a m parèt m bay bèl ti pawòl m li di konsa la li dakò tout sa m di yo men tout sa m di yo antre nan san yo apre li fon leve kanpe. Si maten yon koute m ou pa tonbe nan tèt chaje sa non. Lè m jwenn ou vin avè m nan jaden, vin jwenn mwen nan jaden an. Ou pral fè m sekle mwen nan. Mwen k ap sekle yon moun fou byen. E mwen k ap sekle yon moun fou. Papa, èske ou sispèk l ap manje? Kòman pi manje w lè w kann ou ye? Ah, ok. Ok, zaboka ou ye pi fout manje w, kòman kisa w fout ye pi manje w la? Jan li pale a, li p ap ret konsa menm. Bon gade, si w vle n ap fè tenten nan tèt mwen, m ap bat ou epi m al dèyè kot ti Senlwi ye, m fann li ak kout bra mwen menm. E pandan w ap di sa, kote mouchwa m te ba w la? M te bliye l lakay nan. Se pa kay sa k ap touye. Bon Woody ban m di w, li menm ou pa chak kote li fè mouchwa li mare nan tèt li. Enben li konn sa l ap fè a, mwen sa m konnen. Ah wi, li konn sa l ap fè, sa w konnen. Enben ou pa wè sa li fout fè w tou. Ebyen kounye a gade ou degaje w ak li, degaje kò Non papa, pa lage m pou kò m. M pral mache a mouchwa wi men pa lage m pou kò m. Ou pa wè mwen, gade wè mwen, men li mete nan ginen wè sa. Sa rele bèl mèvèy la flè pou yo. Ak bèl mèvèy sa w wè nan men m lan. Nan bon kote m pa pile ak sa w wè a. M pile anlè, m pile atè, m pile anba, m pile sou kote, m pile dèyè do mwen menm. Lè w wè m ap mache. Atan, ban m di w, bon Wouli, si e pa t gras a bèl mèvèy sa, m te ka manyen ti Senlwi. Ti Senlwi gon vye dyab l ap sèvi. Se w se pa ti bagay non. Enben e sa m di w la wi mwen m pè. Enben se pou sa m te ba w mouchwa. Kounye a ou pran ou fè kaka bò avè l, alè wè ou pran ou bay ou dwe vann ou bay ay manje marinad kèk kote, epi kan li fini w ap fout vin anmède mouda m. Vin anmède mouda m mwen menm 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 ti sa nou fèk kòmanse rache w ak kout baton nan savann nan pase ou fout fè yon twòp malpwòpte. Salòp pou w ye. Mwen menm m ap fout travay di epi. epi ou chak jou nan savann nan w ap mache redi, w ap mache fè zen pou granmesi. E gason k nonm, kote m wè Ti Senlwi pase m p ap pase. Fè zen pou granmesi. Epi. Leto! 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 Mèsi pou rad la. M te di w al chèche l pote ban mwen, ou fè m jwenn rad la. Depi rad sa sou mwen, m la pou m sèvi bitasyon an. E m ap fè plis ke sa! Ayayay gason m, ou pa bezwen pè, mwen te pwomèt ou ke m ap toujou la. Mwen te di w ke nenpòt kote ou ye m ap la avè w. Ebyen se dwa m e se devwa m lè w nan moman detrès yo pou m la pou ou. Ebyen gason m, m ap kontinye travay, m ap kontinye travay pou ou. Mwen te pale w, mwen te di w sa, non w gen pou ap pwonmennen nan tout peyi a, paske w ap ensipòtab. Mwen te di w sa, e sa poko anyen. Lito fenk kare travay. Gason m! Epi lè yo kase bèk ou a. Papa, anben oke, sa fini, ban m yon ti manyòk non m bouyi. Ki kote m pral jwenn manyòk la? Ki kote m pral jwenn manyòk la? Anben ban m yon ti. Ou konnen m fouye manyòk sa. Depi m pa manje m p ap ka goumen ak ti Senlwi. Ou konnen m fouye manyòk sa. Monchè manyòk la nèf gade ban m di w. Ban m di w yon bagay. Bagay la. M ap bouyi wi, ban mwen. Grate rapid papa. Men manyòk la. Ay, bon tout nan graje. Non, si w ap fouye. Ay, tout nan graje. Men se chè nèg ou pa travay, gade. Wè, wè. Anben rache. Bon, se nèg ou pa travay, sa w ye, ou mèt rele w kòchon. Anben fouye non, papa. Men se gade, gade, gade gwosè mouda manyòk la. Manyòk la gen mouda, gade mouda prenti. Fouye pou ou. Mouda prenti, wi. Mwen depi e fouye a mwen m la, wi, e sekle m p ap sekle. M wè li bon soti pou pale mal. Li bon soti pou pale mal pou latèt ou ti lajan lekòl li te ba w. Wi, lekòl la ouvè wi papa. Monchè sa sispèk lekòl sa. Wi bon men lekòl la ouvè wi papa. Monchè, pandan w ap di sa, ou ane a, m pral plante plis manyòk. Wi papa, men lekòl la ouvè m di w. Epi menm kote a, a chak fwa lè m fè jaden yo konsa gade non m ap toujou lonmen m ap on grandon nan zòn nan. Wi m kwè e pa manti wè tout sa w di yo e vre men lekòl la ouvè m vle al lekòl wi papa. Bon ou wè manyòk ou te mande m nan ou wè manyòk ou te mande m nan fè m fè jan m konnen m wè se pa youn non bout manyòk la m ba w pou w al peze kè w. Wi fò w ban mwen vre men papa lekòl la ouvè fò n fon jan wi fò n kòmanse. E ban m di w yon bagay kouman men lè w pase a w te gade bèf la pou mwen. Bon, m pa sonje ki bò l te mare non, e pa ou k te mare. Fò w sonje yo, fò w ba yo dlo solèy la cho. Wi, solèy la cho men papa, papa m wè anpil timoun gentan al lekòl mwen m vle ale wi. Kouman, manje m te kite lakay la ou pa t gentan degaje w ak li maten an? Papa fouye manyòk la ban m non, men lekòl la ouvè m di w papa. Humm lekòl la ouvè m vle ale wi mwen menm nan. Kounya jaden an gon jan l ye wi depi w fè jaden w gen respè tout kote w pase gade avwe map pase nan bouk la e wè m wè moun ap rele m mesye Novilis mesye Novilis m di e pa mwen k rele Novilis la men e koz jaden an wi k fè yap rele m konsa. Men sa poko sifi! Se vre ke w ap travay, men sa m bezwen ou poko janm ban mwen l! Kot jistis manman m? Ou te di m w ap fè m jwenn jistis manman m! Men kot jistis manman m nan Lito? Se pa sa w te pwomèt mwen! Ou voye m atake tout moun! Sa poko jistis manman m! Lè m bezwen prezans ou mwen pa jwenn li! Èske se jistis manman m nan sa Lito? Avilis sot bat mwen w pa prezan. Èske se manje w vle manje m oubyen se ede w ap ede m? Yo vin renmen m. Anben jaden an bèl se vre. W ap rete, w ap rete nan jaden an toujou. Enben mwen m ale wi. M ale. Ou mèt degaje w ret nan jaden an. Ay fouye manyòk la banm papa, fè rapid. Ay degaje w ret nan jaden an pase mwen m gen travay m pral pase nan lòt jaden. E pa sèl nan jaden an pou rete fò w ay achte inifòm mwen m al lekòl tou wi papa. M ale, m ale, m ale. Kounye w wè, papa m gentan manje kòb lekòl la, chak m di sa e pou lòt pawòl. M wè depi l pa voye m lekòl, gade m prale kot Lwiban, m di Lwiban sa, epi m fè Lwiban bat li, li gentan pran kòb la, l al bwè kleren, e pa anyen ankò non. M te gentan wè sa wi. Ah! Hey! Kote w wè i vin reveye avè kòb lekòl sa la? Bon, w wè tout pale l ap pale, m pran pòz mwen m pa tande. I fè m kouri sot nan jaden an pi vit. M kite l nan zòn kote l ye nan jaden an dekwa. Kote w wè l ap pale sa? A wè m ale m al nan yon vye gagè. M pran kòb la, m fout pèdi tout kòb la nan lavalè. M pèdi nan lavalè. Epi kon li fini, m te prete e Antwàn yon 20 dola, yon 200 dola ladan. M al mande Antwàn, e manchèt li rale sou mwen. Li rale manchèt sou mwen, sa vle di jan li rale manchèt sou mwen an, kòmsi sa vle di e vòlè li vòlè kòb la. Mwen te bo Mayko, olye w te pran l, kounya men se konsèy l ap pote ban mwen. Antouka si w ap travay, travay, si w p ap travay, bay vag. Mwen m ale. E sa ti gason. E sa ti gason. Moun pa jwe nan bab lento. Omwen pou pran manchèt an, m rive m etire tout tèt ay nèt anba kout manchèt. Kounye a li pran pòz li lap vin fè kaka. E kote ay mande kòb sa? Li pa twòp lòt semèn nan pi voy Louis Bade respekte m. Fò m fè jan m konnen pou m wè si m a bay lajan. Bon m ale. M ale. Pase. Si m pa ale li pap bon. Se kann nan donnen vre. Kann nan donnen bèl bagay mezanmi bèl bagay. Bèl bagay. Li mande m kann m ta ba yo kann vre. Bege, bon si m al koupe kann sa kounye a, èske yo p ap pale mal nan zòt mwen? Y ap pale mal, m pa kay koupe yon kann konsa. E m pa rayi bannann nan non. Bèl bannann. Ane a bannann yo desann anpil. Yo desann anpil monchè. Yon abitan rete abitan. E pou w fè jaden se pou w gen bèl bagay. Ok. Mande padon, sa pa fèt ankò. Ban m rad Ti Senlwi a! M pral chache rad la. Wouyy bagay la domine m li domine m eske tou piga e vye ti nèg malfektè a tou k fè Bea kèk bagay non Bondye pase m te konn ap pale Bea pou yo l pat tande piga e vye ti nèg malfektè oubyen granmoun nan ki fè Bea kèk bagay non ki koz map chèche Bea nan kondisyon sa m paka wè l la non. Oh Bondye M pa wè sa pou m fè ankò. M pa wè sa pou m fè. Alon tray m ap pase. Alon tray m ap pase. Hum. Oh Mayko Mayko M pale w baz Kòman w ye menm? Ou anfòm? Wi m poze m ou konnen. Enben Se sa wi. Monchè sa fè lontan m te bezwen w wi menn. Kòman w ye menm? Yo di m ou te malad kò w pa t bon. Kòman sa ye? Wi m te malad m bon kounya m bon. Ok. Monchè m te anvi wè w pou yon senp rezon. Malgre m konnen sa m pral di w la, li kapab ba w pwoblèm men fòk m pale avè w. M p ap ba w manti Mayko, ou se yonn nan nèg ki te premye zanmi m nan zòn nan e m kapab di se sèl ou menm ki te zanmi m. E te vin gon bagay antre nou, sa vin ban mwen anpil pwoblèm. Pafwa m rete m ap panse ansanm avèk sa, m konnen ke se mwen menm ki antò. Monchè Mayko, m ta vle pou mwen menm avè w pou nou rezanmi ankò jan nou te ye. Paske sa vrèman domine m menn. Ou konnen se ou menm sèl ki zanmi m nan zòn nan, pa gen moun ankò. Wè si e te lontan, m t ap pran sanm m tande sa w ap di a. Men konnya, m avè w zanmi ankò, sa fini. Bonswa fanatik Ti Senlwi yo, kòman nou ye? Mwen remake nou manke pataje travay. Lè konsa li pa bon, paske Ti Senlwi goumen anpil pou l fè kè nou kontan. Pataje, like, abòne, paske se sèl mwayen n ap ede Ti Senlwi jwenn jistis manman. Si nou pa pataje, nan simityè m ap voye nou dòmi wi.